Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Mèsi avèk ou menm ki sipòte Ado deja, mèsi avèk ou menm ki se yon nouvo nan fanmi an, m deja di w byenvini ou lakay ou. E souf la yon ti jan kout, mezanmi, mwen te gen yon videyo pou m te fè depi avan yè, men pwoblèm tan, jwenn avèk aktivite m moute desann, m pa jwenn tan pou m fè l. Men m panse ke jodi a se yon bon moman pou m fè l, pou m pale ansanm avèk nou. Nenpòt sa ke w wè w ap fè, de ou mèt gen 5 moun k ap swiv sa w ap fè a, ou dwe yo esplikasyon. Videyo jodi a se kisa? Anpil nan nou renmen kondisyon. Anpil nan nou ki abitye gade kondisyon, nou toujou ap di kèt, Ado sa k pase, kòman pwojè w fè pa ka fè views? Ado sa k pase, èske se paske w pa pataje, èske se paske moun pa sipòte w, èske se paske moun pa dis, se paske moun pa dat? Men ou menm ki toujou ap di sa, ou se youn nan moun ki sipòte yo kanmenm, paske ou toujou gade l. Men, m ap di nou sa, dèfwa lè nou wè atis yo ap pwodui, ann pa gade sèlman pou gade, ann ede yo pataje èv yo tou. Videyo jodi a, se jis pou m fè nou konnen, mezanmi, se pa fòt mwen. Si nou kapab wè kondisyon m bay li rate nan moman an la. M sonje lè m te fenk lage kondisyon, men kijan m te konn fè l. Si jodi a m lage yon epizòd, m kite demen pase, apre demen m lage yon lòt. Sa vle di m te konn jis sote jou, m pa lage chak jou, m jis sote jou. Men, jan ke m te panse bagay yo ta prale a, bagay yo pa ale konsa. M panse ke anpil nan nou konnen deja ke m ap pote yon bebe. Kò a pa bon, nou ka wè vizaj mwen fin ale, m pa vrèman oke. E sinema se yon bagay ke m renmen anpil e m pap janm pa renmen sinema. M te renmen sinema deja e jwenn pou koulye a la m vin santi m gen plis lanmou pou sinema. Paske sinema koz ke m jwenn yon fanmi la ki vrèman, wouch, m pa jwenn mo. Yon fanmi ki vrèman fè m santi m byen. Sa se youn nan rezon ki fè m vin renmen sinema pi plis ke jan m te renmen l oparavan. E mezanmi men kisa m vle di nou. Dèfwa nou konn wè yon atis ap travay nou panse atis la paresez oubyen parese se pa fòt li. E mwen menm avèk 14 k m kwè yes m kwè m gen 14 k abòne kounye a. Mwen menm avèk 14 k abòne m nan pa ka fè yon pwojè pou m di kèt m gon chanèl youtube ki a 14 k abòne m ap fè yon pwojè non. Mwen bezwen sipò lòt atis parèy mwen pou nou met tèt nou ansanm pou n fè yon pwojè. Ok. M eseye a plizyè repriz. M te di kèt feyton fanm papa m s on feyton m sipoze leve defi a m dwe fini l. Nenpòt jan sa ye m dwe fini l. E m te met cho ke mwen fini l avan pou m ta fini l. Sa vle di gen de istwa m oblije tou kite yo fèmen m pa ouvri yo. Pandansetan, se pa konsa m te panse ke l t ap ye, se pa t sa ke m te ekri nan istwa ke m te ekri nan kaye ke m abitye ekri a. Men pwoblèm ki vin pase, mwen menm ki pa vle pou m vin fè tenten, m di ok. Ban m kite istwa ki fin ouvri yo, yo ouvri sa k gen pou degaje anndan yo degaje, menm ke m pa ka degaje 100 pou 100 nan sa ke m ta anvi degaje yo, men m ap degaje omwen 60 pou 100, epi pou m ka fèmen istwa yo, epi pou m fini avèk sezon 1. Ok mè wi vre mwen te fèl, mwen te ranmase tout kouraj mwen, malgre tout difikilte kem te jwenn, se te yon defi kem te vle leve, m leve defi a, mwen fini fanm papam. Men aprè kem te fini fanm papam, m te vin wè fòk mwen fon lòt pwojè m pa kite chanèl la konsa. E anpil nan nou ki gen chans gade videyo sa, gen nan nou ki konn sak YouTube la, nou konnen YouTube se yon platfòm toutotan ke ou travay, li pi bon pou ou. Mwen menm lèm te fenk gen abònem yo sou YouTube, bay m toujou di m pat konnen YouTube konsa, m pat pran biznis lan konsa, si m te konnen, jan ke gen anpil enfòmasyon ke m konn de YouTube kounya, lè konsa Ado tap lwen. Men malerezman, opòtinite ke m te jwenn lè YouTube te banm opòtinite yo, m te kite yo pase, kounya la m vin tankou son moun kap fòse. Non sèlman fòse, odyans mwen pa ka moute. Pandan odyans mwen pa ka moute, mwen pa jwenn sipò staff mwen. Lè m di staff, m ap pale de moun ke m jwe feyton sa. Imajine w, e pa feyton sa sèlman, ni kondisyon ni fanm papa m. Imajine w fanatik ki konn abitye gade m chak jou, y ap di yon sèl bagay anba live feyton m yo. Y ap di, Ado, kote fana, kote, kote, kote atis yo? Ou pa janm gon atis ki anba live ou? Atis sa yo, atis ki jwe nan feyton yo pa gen telefòn? Sa se youn nan sipò ke m pa jwenn. E pandansetan, m pa jwenn sipò sa nan men atis ki jwe avè m yo, epi se menm atis sa yo k ap dekouraje paske feyton an pa ka fè views. Men, pandan l pa ka fè views la, ki sipò ou bay? Nan kisa w ede m? Kisa w ede m fè pou l fè views? Non sèlman feyton an pa ka fè views, epi se konsa atis yo pral kòmanse febli. E youn nan rezon ki koz feyton an pa ka fè views, ou menm ki ekri istwa a, ou konn ekri istwa a, ou rive sou plato, ou konnen ke ou ekri 10 sèn. Ou di ou pral fè 10 sèn. Nan 10 sèn ke ou ekri ou di ou pral fè a, ou ka sezi ou wè se lè ou rive sou plato a ou fè yon lòt kalkil, ou pa menm ka fè 2 nan sèn ke ou te ekri yo. Sa k pase? Moun ou panse w t ap jwenn yo, moun ou ekri pou yo a pou entèl gen pou l rankontre avèk entèl, swit istwa a gen pou l fèt, li gen pou l jwenn avèk entèl, li pa janm ka fèt. Kounye a ou menm ki kite lakay ou moute jis, jis charèt, sitou mwen menm kò m pa bon. Dèfwa m rive nan tounaj n ap wè nan kondisyon m pa vrèman jwe. Kote m kouche atè a m ap bay sèn, epi Dave avèk Wata jis filme pou mwen, menm avèk Diego ki konn ede m tou sou kamera, men se pa jwe m ka jwe, m jis ale pou m bay sèn, dèfwa tou m di kèt m pa ka pa parèt non paske non feyton an pote a, m pa ka pa parèt, fò m parèt tout kou, m jis fon pase. Men se pa kòm m santi vrèman, se pa kapab m kapab vrèman. W ap gade tout sakrifis ke ou fè, ou leve yon bon jou, w al nan tounaj, pa gen moun ki di w anyen. Se rete ou rete, ou ekri, ou ekri pou aktè w, epi w pa wè aktè a. E gen aktè m ki fè 3, 4 dimanch ki pa vin nan tounaj, menm yon mesaj ke m pa jwenn. Pandansetan se yon moun ke m wè chak jou. Mwen wè chak jou, m pale ansanm avèk yo. Pa gen anyen k ap chanje. Gen moun ki pa, ki, ki, sa ka rive, m toujou di moun sa, m se moun ki mete m nan pozisyon pou m konprann tout moun. Gen moun ki konn ap di, ah Ado, e ou k fè entèl ap fè sa. Non, moun nan gen volonte l. Sa ka rive yon atis chwazi ban m tèt li lè m ap fè yon pwojè, epi annapre, li chwazi pa di m si l pa kapab ankò, epi l chwazi ret nan limit li, li pa chwazi jwe ankò, san ke l pa di m anyen. Wi, sa deranje m, sa deranje pwojè a. Sa deranje chanèl YouTube mwen an. Men, m oblije. M pa ka nan kont avèk atis la pou sa. M pa ka fache avèk atis la pou sa. M pa ka fòse atis la pou sa. Ou te ka fòse atis la wi. E si w te wè atis la se tout kote l pase l bay pwoblèm? Gen moun k ap neglije w, k ap, bon, m pa t ap gen pwoblèm, gen atis menm ke yo ta fè on tounaj yo pa t vini epi, oubyen aprè yo te vini yo sote tounaj. Lè moun nan fè 4 dimanch li pa vini. M fè tounaj yon fwa pa semèn ki se jou dimanch. Kounye a la te gen yon istwa ki te ouvri, m pa janm ka kontinye istwa a. Ou oblije se yon lòt kout plim ou fè, paske w gentan moute anlè a, ou pa vle pou pa pou pou moute anlè a pou granmesi, ou jis fè yon kout plim pou bay fanatik yo gade yon bagay. Sa k pase? Ou pèdi liy istwa w la. Malgre sa wi, moun nan wè sakrifis ou fè, malgre li wè w, li koz ou pèdi yn istwa men w toujou ap ap wè kijan w te ka kenbe, kenbe sa ke w anvi fè a. Ou pap jwenn yon mesaj ki di Ado se pa fòt mwen non. Mwen m bay m tou di yon moun Ado se yon vye egare li ye. M se yon vye egare, m renmen dyalòg, m renmen pawòl. M renmen dyalòg sa fè moun moun kap fonksyone avèm la ka di ah Ado renmen pale bay vag poze yes m renmen pale paske m renmen dyalòg pa gen oken solisyon ke ou ka jwenn san dyalòg ok Ado ou konnen m pat ka vini e pa fòt mwen e pa gen yon atis kap fonksyone avèk Ado l ka si te manti map fè moun nan ka di l anba videyo a. Lè yo pa vin nan tounaj mwen Ado chanje avè yo. M pap chanje ni devan w ni dèyè w. Sa m gen pou m di w la m ka di w la a baz ou touye m m pat pran sa pou w non tchwè m frèt. M ka toujou di w li men kritike w dèyè oubyen fache avè w paske w pa vin nan tounaj la paske se yon fòk. Li te ka yon fòk wi men m admèt ke m konnen ke m pa siyen kontra avèk pèsòn. Se jis yon atis ki chwazi ban m yon èd pou nou si pou nou wè kijan nou te ka fè kòb sou yon chanèl si moun nan pa deside. Dayè m toujou di yon moun sa chanèl youtube mwen monetize. Si w vin jwe avè m li pa yon èd, men pandan li pa yon èd la, se nou k pou ki fè l pa èd, men si pa gen views kòman n ap ka fè avanse? Men pandan nou bezwen views la kiyès pou ki ede m fè pwomosyon an se nou menm. A chak fwa ke m lage yon epizòd feyton ou pa ka menm ka jwenn yon grenn atis mwen anba live la. Dèfwa genyen ki vini pa aza, an apre yon lòt moun te, yon fanatik te wè l li sale l li tou pa ka reponn paske l gentan pa anba live la ankò, li vini l tou disparèt. Èske w konprann? Sa vle di, m vle nou konprann, se pa mwen menm, se pa mwen menm ki fè eksprè, ki pa vle avanse avèk chanèl YouTube la. Kondisyon, m oblije kanpe kondisyon paske istwa a gaye nan men m, koz moun ki jwe wòl ki trè trè enpòtan yo ap fè 4 dimanch yo pa vin nan tounaj, m pa jwenn oken mesaj, m pa jwenn anyen e se de moun ke gen anpil ladan yo se moun mwen wè chak jou m griyen dan avè yo, nou cool, ki pa janm di m Ado men rezon ki fè w pa t wè m. Se pa fòt mwen non, men malgre sa m jis rete, m poze m pa janm di anyen de sa. Ebyen, Se tout sa yo ke m te vle pale ansanm avèk nou. E asireman, si moun nan te wè te gen espwa, li konnen ke l te gen, lè mwa a rive m t ap ka fè yon bèl jès avè l, li pa t ap neglije pwojè a konsa. E si l pa ta vini, paske toujou gen enkonvenyan, si l pa ta vini, li t ap ekri m sou telefòn pou l di, Ado, ou konnen m p ap ka la. Li t ap avèti m sa. Men paske moun nan pa gen espwa, li wè pa gen espwa vrèman, ah, sa m wè la, Ado ka met yon ti minit pou mwen, m pa wè afè non. Moun nan tou neglije de sa. Pandansetan, se linyon fè lafòs. Men anpil chay pa lou. Mwen menm Ado, jounen jodi a, chanèl mwen gen dwa, m pa t konprann YouTube jan pou m te konprann li an, chanèl mwen bese, m pa ka fè views, m pa gen sipò. Men, m se moun, pandan chanèl aktris Ado a la, m ap fonksyone avèk moun ki pèdi chanèl YouTube deja, epi nou met men nan pat la nou avanse ansanm, kounye a ki pi wo pase m. M kwè nan konstwi ansanm, m kwè nan sa anpil. Èske n konprann? Men pandan m kwè nan sa anpil la, mwen menm mwen pa jwenn sipò yo nan antouraj pa m. Lè m di nan antouraj pa m, moun nan mèt jwenn yon feyton m, Li pap pataje pou mwen, li pap anba live la. Li jis, ah, kòm Ado envite m, m pa vle fè l wont, banm jis al nan tounaj. Travay la pa ka fèt pou kont mwen, mwen menm sèl m pa ka fè l. Ou gen, ok, ann pran egzanp, si m gen 5 moun ki jwenn yon feyton, chak 5 moun sa yo pataje feyton sa a 2 moun, 2 moun sa yo gade l, nou wè se yon views anplis li ye. Nou konprann? Se yon views anplis li ye. Se youn nan rezon ki fè mezanmi, mwen pase di nou, Sante m deja pa bon, kò a pa bon, vant lan desann nèt, e m santi kò a mande repo. N ap toujou jwenn bagay sou chanèl YouTube lan. N ap toujou jwenn nouvo bagay, gen bagay ke m ap kreye pou nou, men li p ap feyton kondisyon an ankò paske m jwenn twòp difikilte nan kondisyon. E aktè yo pa disponib. E gen moun ki te chwazi banm jou dimanch lan aprè l di w jou dimanch lan pap bon pou li ankò li gen twòp pwojè e fòk mwen vire jou a. Vire jou a pa t ap pwoblèm, pi fò moun ki jwe avè m yo se elèv lekòl. Èske nou konprann? Sa vle di tout sa ke m ta eseye fè pou m aranje kèk bagay, bon, m pa ka fè anyen. M oblije vin pa gen le chwa. Ok m panse ke nap konprann se aktris pa nou an map toujou travay pou nou pou m fè kè nou kontan nap jwenn bèl ti video men yo pap feyton sa vle di map prepare bèl ti video pou nou ti kou metraj pou nou e m ka fè e off 5 tou sa vle di si map fè yon ti bagay m fèl 5 epizòd m fè yon lòt ankò m fèl 5 epizòd m pap fè bagay ki twò long pou m pa jwenn difikilte nan men atis pou m ka kenbe chanèl la anvi e m panse ke nap satisfè se aktris pa w la Aktris Ado, m espere ke nou konprann, mwen renmen nou. Mezanmi m vrèman bezwen sipò. Se sak fè m te lage yon pòs mwen te di sa. Se pa yon bagay ke m abitye fè non. Men gen plizyè moun k ap di Ado, men poukisa ou bezwen èd, ou bezwen materyèl pou travay e ou anvi travay, ou se yon aktris gen anpil moun ki renmen. Eseye kanmenm, tout sa ou pa konn abitye fè se pou eseye pou eseye. Men ou vre m te eseye fè pòs, m te mande èd, yon moun ki ta anvi ede m, anvi sipòte m, gen materyèl ke m bezwen tankou mikwo, lòt ti bagay m bezwen pou m ka jere sa m gen pou jere pou nou ka jwenn pi bèl travay toujou. Ou menm ki ta vle sipòte m, ekri m nan nimewo sa ki se 34 98 70 58. 34 98 70 58. Ou menm ki ta vle sipòte aktris Ado, jis ekri m sou nimewo sa. Paske m vrèman bezwen sipò nou nan moman an la. N ap wè gen de pafwa mwen fè feyton yo epi gen ti son ki mal pou soti. Mwen gen yon mikwo la, l ap ban m pwoblèm, li pa vrèman bon. Li pa ka jere van. Depi w wè gen van, e tankou m pa t gen mikwo. Ok merci m panse ke nap konprann sa ke m di nou la e nap ede m avanse avèk travay la. Se aktris pa w la, aktris Ado, ti fanm nen an.